dòmi. 4 lè l ye, Sonsonn poko vini. Men minwi l pral fè wi, Sonsonn konn sot travay depi a 10 è edmi wi. Sa k dwe pase l la menm? M ap tann li bon. Bonsoir chérie. Bon, sa k pase? Ki lè l ye la poko e lè sa w sot travay? Men cheri, m te gen yon difikilte, se sa k fè. Ki difikilte? Ak 10 è edmi w konn sot travay, men minwi l pral fè la wi. Wi, m konnen, men m te gen yon difikilte, epi tou, yon bagay pase, epi tou m rete sa m ap fè a. Ki sa k pase konsa? Non, m te gen yon bagay m t ap fè avè patwon an, epi tou, m jis rete, m fè sa k pase menm. Sa k pase menm? Talè, Kote inifòm travay la ki te sou ou a? Cheri m di w, se pandan m patwon an gen yon bagay l ap fè, epitou mwen menm m rete ansanm avè l epitou sa m ap fè a m fè l. Sa pa gen okenn rapò nou bay sa. Se vre, ou tèlman konnen ou ta prale nan kondisyon, nan konpwomisyon, ou soti a de mayo, ok, ou ok, kot mayo travay? Kote w kite l? Kay kiyès ou kite l? Kisa w vle ansanm avè w, m di w kisa k pase a. Men w pa bezwen tèlman monte pase sa. Ou konprann? Ou pa tèlman monte pase sa. An menm tan tou mwen pandan w vin anbrase nan m konsa pa fè sa. Ki sant pafen li ye la? Men cheri, se kounya m anbrase w la. Si m gon sant pafen sou mwen, se ou menm ki ban m sant pafen an. Kilè kò m te gentan kole ansanm avè w la pou sant pafen ki sou mwen kole ansanm avè w la? Waw. Hein? Kay kiyès ou pase la ou kite rad ou lòt bò a ou kò plen pafen? Se pafen sa m pa gen la non. Rete kalm. Pa manyen kòman rete kalm la rete kalm nan kisa hein rete kalm nan kisa. Cheri, ou pa bezwen nan tout bagay sa yo. Si w vle, kòm prèv, m ka rele patwon an. Talè, talè, kòman m pa bezwen nan tout bagay sa yo? Ou pa bezwen nan tout bagay sa yo. Si w vle, m ka rele patwon an epi tou m pale fè l pale ansanm avè w kòm prèv kisa m t ap regle. Men ou pa bezwen nan tout diskisyon bagay sa yo. Fon ti kalme w, ou pa bezwen nan tout bagay sa yo. Si w vle, e sèl fason. Ka fè l pou ou, ou konprann? Men cheri, gade kijan w byen bèl. Hein? Gade kijan w byen bèl. Kounye a ou vin ganyan, ou vin ganyan, mwen vin pase yon bò kote konsa, gade kijan m bèl. M renmen lè w konsa. Kilè w konn di m bèl konsa? M renmen lè w konsa. Men cheri, fò w ka konprann mwen tou. M konnen abitid se vis, men ou ka konprann mwen tou. Antouka cheri, n ale, n ale. M aprann ou pa bezwen pran telefòn nan. Vini cheri. Vini jwenn mwen. Vini la wi. Anben anbrase m non cheri. Sa w gen konsa la? Ah. Sa k pase ankò? E sa k sou a, kisa l ye la? Cheve fi sa k sou a, kisa l ye? Hein? Men cheri se kounye a w anbrase m pa vre? Kòman m anbrase w? Mwen gen cheve fi sa? Ou serye? Mete l nan tèt. Esplike m, cheve sa ki cheve li? Bon poukisa w pa ka tande m tou? Cheve sa pou kiyès li ye? E sa m mande w. Ok cheri. M pa okenn kote. M ap mete w klè. Se pandan m nan travay la, medam yo yon ti jan nou t ap bay blag, epitou pandan y ap penyen, epitou pandan y ap penyen, epitou nan rale cheve m te chita dèyè epitou cheve sa tonbe sou mwen. Ok. Nan salon travay? Se pa nan salon. Tou si se pa nan salon cheve fi sa sa l ap fè sou Men mwen di w, se pandan youn nan medam yo ap penyen nan travay la, epitou nan bòs la pase, epitou cheve a tonbe sou mwen. Cheve a tonbe sou ou? Ou konprann mwen? Cheve a tonbe sou ou? De ou nou ka pran m nan may nan manti. Eh? Laverite. M pa konn sa pou m di ankò non. Laverite? Ou wè? Ou wè, ou wè cheve sa m ap kenbe l la, demen si Dye vle pou ban m repons cheve sa. Ou wè l kòm li vin ta nan ba m fè bri nan tèt vwazinaj yo, demen si Dye vle, sa m ap gen nan konprann. Nou pa ka dòmi nan fache. E m pa renmen lè w dòmi nan fache. Kiyès? Kiyès ou wè dòmi ansanm avè w la? Ah, m pral dòmi se sou kabann nan, si w vle dòmi sou kabann nan, dòmi sou kabann ou. Ok. M ap rele kòm prèv, epitou m ap rele patwon, m ap di tèl bagay epitou. Ah madanm patwon te ye? Kòman? Èske se se patwon gen cheve, fi patwon ye? Di m non. E fi patwon ye? Hum? Antouka. Antouka kisa? Hein? Ou pran m pou egare? Ou pran m pou enbesil? Hein? Men kalme w. Kòman m pale ansanm avè l la? Se avè m, e lakay mwen te ye? Lè w te di Pale ansanm avè patwon an. M di alo. Wi alo. Bonswa. M anfòm e ou menm? A wi, e ou patwon Louka? Ok. Wi. Ou menm ki patwon Sonson? Anben dakò. Wi, paske m wè Sonson vin la, li vini yon ti jan byen ta la, paske li te abitye sot travay bò 10 è edmi, m wè l vin la prèske minwi, m mande sa k pase, li fè m konnen se lakay se ansanm avè w li te ye. An, li t ap ede w fè yon bagay? Anben dakò, pa gen pwoblèm non. Anben dakò, mèsi paske w te reponn apèl la. Anben ok. Tchaw. Ou satisfè kounya? Hein? Sa k fè di se patwon la pa nan konfoniz ansanm avè w? M pa konnen. Hum? Antouka cheri, kòm Nita la, nou pa bezwen nan anpil diskisyon, nan anpil bagay. Ou konprann? Jis, m prale, m santi m fatige, se pa t nan moman m te nan diskisyon. Kòm m konnen abitid se vis, se vre. M dakò, E ou gen mayo dwa sa, toujou kote w jwenn fache. mayo sa ankò? M dakò, cheri, nou pa bezwen tounen sou lepase, ok? Jis ann antre, nou pa bezwen. M konnen abitid se vis, se vre, nou pa bezwen nan tout bagay sa yo. Ou konprann? Nan. Ok. Ou kwè se bon manti l ban mwen? Paske m pa kwè yo. Yo ka fè tout afè pou te mete paran an, yo mete patwon kou an pou patwon pran pou yo. Men m pa kwè toujou non paske cheve sa, sa pa ka di m ok cheve sa ki kote l jwenn cheve sa. Kòm li ta la demen si Dye vle, kou jou la, m ap leve l ankò pou ban m repons cheve a kote l jwenn. Cheri, m pral fè yon ti gym la. E ou konnen, gen kèk tan m pa fè espò a. M pral gade mwen si m te ka fè yon ti espò. Ou konprann? Ou di w ale nan pou al fè espò? Yes. Pa bliye sa k te pase yè swa. Non cheri, ou pa bezwen retounen sou bagay sou le passé. Ou wè maten m pa leve fè diskisyon ansanm avè w. Pa enkyete w cheri, tande, tout bagay ap pase byen. Ok. Tande? Pa gen pwoblèm. Pote w byen. Dakò. I love you. Love you. Bye bye. Li mete m kanpe la, l di m l ap vini, l ap vini nan zòn sa la, l pa vini. Sanble pral fè lapli wi. Mwen pran yon mare. Salut madame. Bonsoir monsieur. Pandan m ap pase la, m wè w kanpe la lontan. Nan zòn nan w rete? Nan zòn nan m rete. Wè moun m ap tann nan ki poko rive la, m abitye rete kanpe la. Ah, anben, se byen sa. Kòm m wè m t ap fè yon ti kouri la, men m wè lapli a vle tonbe, m wè tan an mare. Ou ka prete m yon parapli? Men parapli pou mwen. Men ou tou rete nan zòn nan, pa vre? Ah, men nan lòt riyèl la, mwen rete lòt riyèl la. Epi sa pa pwoblèm, ou ka rive la epi tou ou pran prete m li, pase m rete yon ti jan lwen. Mwen kwè distans pou m rive, lapli ap gentan mouye m. Kisa w panse? M pa konnen non, m ta mennen w lakay mwen. Mwen wè jan w boulvèse, sa k pase menm? M ka ede w? Yon moun ki mete m kanpe la depi tanndat lè m rive, m rele l, m rele l, li te di l ap vini, li pa janm vini. Pou jis kounye a l poko vini non. Vrèman, sa k pase? Ou pa gen minit? M rele, li pa pran apèl mwen. Oh, wow. Ebyen. Menm ekri l la, l pa vle reponn. Sa pa pwoblèm non, nou ka, bon, oubyen petèt li ka pase nan lòt wout yo, nou ka rive la epi nou jwenn pi devan, sa w panse? Pi devan la, pa pwoblèm. Andedan. Genlè bagay, genlè sa w bezwen an vrèman enpòtan sa. Wi, li vrèman enpòtan, men m ap rele moun nan li poko janm vle pran apèl la pou jis kounye a non. Ah. Bon m eseye rele sou pa m nan. Mete nimewo a. Li pa pran apèl la non. Li genlè fèmen telefòn li paske kounye l di w pou l avè m li pa janm pran apèl la, li pa pran apèl la. Ok. Moun sa yo bay tèt fè mal. Men m pa konnen m gen plis ke inèdtan depi m te kanpe la wi. Ebyen, ou pap ka rete la non. Si lapli ap tonbe, a kisa w pral pare lapli? Ou pa vin avè parapli, ok nan. Ebyen, ann ale anba pyebwa a non. Men ki sa fè m regrete sa, fòk m konprann li. Men m kite san manje kite pou li, li poko vini. Mwen konnen depi se lè lang nan ale nan di m se inèdtan yo pran, pa pran plis ke inèdtan. Hum? Talè konsa li pral fè 2 zè. Wè lapli se nou ka kanpe atann ke moun nan vini, sa panse? Wi m ap tann moun nan wi, men ou menm m kwè ou ta sipoze ale paske lapli a pral tonbe, ou di ou prale lwen pou pa mouye. Non, ou pa bezwen enkyete w. Ou kwè li p ap vini kounye a. Mande depi lè mesye sa te ale, ale nan djim konsa. Ok. Antouka, kòm ou pa vle di m kiyès k ap vin kote w la, sa pa pwoblèm, m ap jis ba w non. Non pa m se Sonson. Anchante Sonson, non pa m se Jessica. Oh. Non sa vrèman bèl wi. Kiyès ki te ba w non sa? Manman w oubyen papa w? Toulède. Ou te konn chwazi wi. Paske non an sanble ansanm avè w, yon bèl ti moun kanpe konsa. Non an vrèman sanble ansanm avè w. E antouka, Jessica, e m gon moun m bezwen rele, jis m pa vle pou kòmsi Paske m ap rele l plizyè fwa, li pa vle pran apèl la. Ou ka fè m kado minit, silvouplè? Pou m ka rele l. Bon, talè, yon moun ki sot ban m yon minit pou m rele moun m ap rele a. M jis pa vle, paske depi talè m ap rele l, li pa vle pran apèl la. Silvouplè, fè m kado yon minit pou m ka rele moun nan. Plizoumwen li ka wè nimewo a nouvo, li ka fasil pran apèl la. M pa fin si non, paske m pa vrèman renmen pou. Non, sèlman se mwen k ap pale ansanm avè w. Apre sa, ou mèt. Non, sa se nimewo prive, m pa mache avèk telefòn nan gen nimewo piblik la, m pa ka ba ou. Oh my God. Men sa, si m gon bagay ki ap pase, w ap kite sa rive m? Non, 900, m ka rele 911 pou yo vin ba ou. Ok. Ok. Se pa pwoblèm. Ou mèt ban mwen. Apre sa, ou mèt bloke. Kisa pou m ba ou? Fè m kado minit la. Apre sa, ou mèt bloke. Ou mèt bloke nimewo a. Sa pa pwoblèm. Sèlman pou m ka fè apèl la, paske m t ap rele sou papa m, li pa vle pran apèl la. M ka. Prese ankò rele pou wè si l ap pran. Non, m konnen li p ap pran. M konnen. Silvouplè. Silvouplè, pa fè m wont. Non, mesye, non, non. E dayè tou, men gen solèy ou te di m pa prale, paske yo pa mache. Kounye a gen solèy, m kwè yo pa prale. Ok. Pa gen pwoblèm. Antouka, Jessica, kòm mwen, m ap oblije lese w la paske mwen pale ansanm avè w, pa eseye konprann mwen tou. Jis yon bagay m bezwen vrèman enpòtan, m t ap eseye rele moun nan, mwen l pa vle pran apèl la, m pa konnen kisa k pase. Men m vle pou m te rele l nan yon lòt nimewo pou m konnen kisa k pase, kisa k genyen. Kòm m wè w pa vle ban mwen l, pa gen pwoblèm. E pa vle m pa vle ba ou non. Sèlman, si m gon bagay ki rive m nan lari a, se sou kont ou. Ou konnen sa, ou koupab de sa. Kòman fè m koupab de sa? Wi, ou koupab. Paske m ap rele moun nan. Akoz de nimewo telefòn mwen m koupab de yon bagay. Wi, ou koupab, paske sa m bezwen an li vrèman enpòtan. Oubyen mesye, ou menm ki pral chache yon aksidan oubyen kèk pou bagay sa. Non, ou pa bezwen enkyete pou sa. Ou soufri kèk maladi oubyen kòman? E pa sou mwen ki pran pran la. Kounye a se li di m konsa l al nan gym, se nan gym nan ye. Li pa jwenn ansanm avè m. Antouka, kòm m wè w pa vle ban m nimewo a, jis pou m fè apèl la, sa pa pwoblèm non. Men se m pa renmen bay moun nimewo prive m konsa. Ebyen ok. Anben, m ap lèse w wi. Ale. Bon dakò, on plezi m rekonèt ou. Sonson. Ebyen ok, kòm w pa vle ban m nimewo a, pa gen pwoblèm. Oh, sa k pase? Sa w vin fè jis la? Sa w vin fè jis la? Hein? E lè w vin nan gym nan, esplike m apa sa m ap esplike. Talè, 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 talè. Talè kisa? Talè de wè. Di m, di m, e fi sa, kiyès li ye? Kiyès li ye? Ou jis pase, ou jis vini la, ou wè m ap pale a yon moun. Ou pa menm poze kesyon menm kisa m ap di a moun nan, kisa m p ap di ansanm avè l. E konsa w reyaji. Kijan w fè ye konsa menm? Kijan m ye? Depi kilè w soti lakay la? E pa talè a la m fèk soti la, cheri. Depi kilè w soti lakay la? Depi a 9 è w soti lakay la, genlè lè 2 zè l ye wi. 2 zè l ye. Kounye la, depi yè swa lè sa vin di sa se se pa patwon la, se ou ka ki kote, hein? Cheri, se kounye a m pase la m jwenn dam nan kanpe la pito m kanpe m ap fè yon ti pale ansanm avè l. Sa li di w kote ou la pran koute, hein? Non men, oh! Men cheri, ou pa ka wè moun nan epi tou w ap tire kou sou li konsa, sa pa nòmal. Li pa nòmal. Non, bro, ou ka pale ansanm avè l, men ou pa ka ap tire kou sou li. Men se dam nan ki te toksik, e li menm ki toksik konsa. E afè m vin regle wi mwen, m pa vin nan diskisyon pèsòn moun non. Kisa k ti ravèt wouj lan? Gadon ko hee kisa k ti ravèt wouj lan menm? Cheri, ou pa ka sipoze ap pale avè l. Sa m konnen de mari w? vin ba ou. Mwen nan zòn nan menm m ap chache yon bagay m vin. Ou pral lwen. Eskize m, m ap pale ansanm avè w, ou pral lwen. Kisa w pral fè? Afè m vin regle wi, m pa vin, m pa menm rekonèt mesye an menm non. Kounye a men sa sòti se kote lè vin nan nan se la vin nan e mande men kote l te ye. Mwen m pa rekonèt mesye an. Ou pral wè. Kijan m pral wè? Ou pral wè. Kisa m pral wè? Menm la men de grenn je m la, kisa m pral wè? Bon, mwen se bèl fanm, bèl fanm ou ye la. Ou pa bezwen mare m la menm. M pa vin pran mare m. M pa bezwen mare m. E fi sa, kòman nou ye? M pa konn. Ou pa konn. M ap pale ansanm avè w. Reponn. Fi la, m ap pale ansanm avè w. E m pa konn non l. Bon, ou pa konn non l. Non, m pa konnen. Se kounya, se pandan m ap pase la m jwenn dam nan kanpe la, li nesesite yon èd epi tou m ede. Yon èd, ya vre? Hein? Paske mwen se sèl san ka la, m ka ti zòt bagay la, mwen se pou bon bouche nan lari a. Antouka cheri, ann ale. Epi se kay, se kot fanm ou vin ou vin. Ann ale. Pa mwen kòman ann ale. Ann ale! E sa w prete fè la? Pa mwen. E sa w prete fè la? Ann ale! Ann ale, madam. Pou bèl pou dam sa pa vin manyen. Ann ale, ann ale, ann ale. Wap fè m nève, wap fè m nève, wap fè m nève. M poko fin non. Bon, m ap rete la pou m wè sa k ap pase. M ap rete la pou m wè sa k ap pase. M al gade lòt ki bay kèk moun lòt bò a. Petèt ki te ka retire. Mwen moun m ap tann nan, mwen m pa konn anyen de mesye sa. Kòm sa, kòm sa kòm sa avèk kalòt la wap. E mwen. Anmwe, mete moun nan kòlè mwen. M pa konnen. Ou vin jwenn mwen tande la, ou pa konn sa m ap fè. Kounya la, paske ou sou koulè wouj la, ou konn si son afè pou sa? Hein? Mwen m pa konnen, m pa konnen ki, m pa rekonèt nou ni youn nan nou de, e gade m, gade m wè desizyon. Mwen m pa vin dèyè pwoblèm nan. Men si e sa w wè ki kanpe la e mari m li ye. Depi a 9 an, depi a 9 è li sòti, li pa janm rantre. Kounye a m ap pwomennen nan chan tout moun ki kote l ye, mwen zanmi yo m pa vini, kounye se la m vini ansanm avè w. Ebyen mande m mari m ki kote l te ye, si e nan vin li te ye vre. Mwen men e yon moun ki kanpe la m ap tann depi tann dat la ki di w gon bagay pou m. Bon mwen menm m pa rekonèt mesye a. Ou pral wè w ko wè. Kisa m pral wè a? Di m sa w ta di a mari. Mesye ap goumen la! Mesye! Si n ap fè Men goumen cheri! Batay pete! Zen pete! Welele! Mesye ap goumen nan bwa la wi! Bidye! Sa pase la nou gentan vin goumen la. E ou menm ki tout lakoz ki te lakoz tout bagay. Men la tande ou wap fè batay pa la, map fè batay pa m ansanm avèw tande. Hein? Ale, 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 demaske w la, demaske w la. Rete, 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 rete. Ale, ale, ale. E sa k pase w la? Si w te ret lakay la, pa lakay ou te rete, m te kite w. Hein? Se pa lakay la m te kite w. Lakay la? E pa se de lòt fanm. Se son rido kay mwen ye. Ou di a kabann mwen ye. Mete, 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 mete bagay la, mete bagay la nan pye w. Ou di a kabann mwen, m pa sipoze la, m sipoze rete sou kabann nan. E pa vre? Mwen mete sandal la nan pye w n ale. N ale. N ale lakay, lè nou vin lakay n a pale. N ale, mache, mache, mache. Lage m! Pa manyen m. Mache! Ou pa ka mache, pa manyen m. Si w vle, w a rete, rete. Lè yo di w ann ale, w a. Ann ale, tande. Mache, tande. Ale, ale. Mache. Randevou, ann ale. Vin bat mwen. Mache. Non, pa manyen, pa manyen. Yo di w antre. Antre de ki bò? Antre de ki bò? Kiyès ki te voye w al lòt bò a? Kiyès te voye m lòt bò a? Kiyès te voye m lòt bò a? Atò m di w konsa m soti m al nan djim epi tou w ale jis lòt bò a, sa w al fè jis lòt bò sa? Hein? Nan djim ou t ale vre? Nan djim m t ale. Nan djim ou kwè w t ale? M ap pale avè w wi. Èske se nan djim ou kwè w t ale vre? E fi sa m te wè w t ap pale ansanm avè l la, ki fi l ye? Ou fin fè diskisyon lòt bò a, kite m reponn. E fi sa menm m te wè w t ap pale ansanm avè l? E la w ap di m nan kounya a? Sa pou nou menm gason se konsa nou ye lè nou di n ap fè tèl bagay nou pa serye nan sa n ap fè a hein? Di m non. Ou si se nan djim ou t ale vre? Ou t al dèyè fanm ou oubyen ou t al nan djim? Te m di w yon bagay. Ou wè si m te yon move gason, se konsa m t ap fè w. Ah! Talè, talè, tande konpa. Jan m te kenbe w la lè. M t ap fè w pat tomat lòt bò a. Wi. Ban m ri pou ou. Men m t ap kankannen w. Ou t ap kankannen? Wi, m t ap kankannen w. Ebyen oke. Ou t ap fè m fè pat tomat. M konnen se poutèt se sa menm. M gen pou m soti ankò. Se sa menm, ou t ap al bat mwen pou fanm ou an. Pa gen pwoblèm. Hein? Alò poze dèyè fè m fè pat tomat la. Vin fè m pat tomat la. Fè m pat tomat la. Fè m pat tomat la. Hein? E se mwen ki te pèdi rezon? Oubyen ou ki te pèdi rezon? Hein? Li ke la vin fè bouch mwen fè pat tomat. Wè, menm bagay, menm bagay. Wè bagay l ap bay la. Men mwen, men mwen vin fè bouch mwen fè pat tomat. Sa w gen nan kò w? Sa m gen nan kò m? Kisa w gen nan kò w? M bezwen konnen kisa w gen nan kò w wi. M pa di sa w gen nan kò w non. M di w m al nan djim, m al fè yon ti kouri, m al fè yon ti espò. Kounye la ou ale jis lòt bò a, ou al dèyè m, ou al fè diskisyon, ou jwenn mwen ak yon moun ap pale, ou pa menm konn kisa m ap di ak kisa m p ap di men ou annik parèt bri sou konsa. E edikasyon sa, ki bò w jwenn li? Edikasyon sa m jwenn li. M renmen wè, m renmen wè lè. M renmen, m renmen wè. Adye. Fè pa fè pou ki rezon? Se pa sa m ka tann lè w ap dòmi pou yon chodyè vin vide sou ou, oubyen m ka tann yon chodyè dlo cho. Fè pa fè pou ki rezon? Sa se yon menas. Sa se yon menas. Ok, se yon menas. Se yon menas. Wi, se yon menas li ye. Paske ou pa mache ou pa pele kafe. Monchè, pito fèmen bouch nou nan zòrèy mwen la. Fòm fèmen bouch nou nan zòrèy. Se ap fè m pase yon move jounen. Se gason ayisyen pou nou ta ye, pa lòt nasyon ankò. Se lòt nasyon, sèl nasyon ayisyen pou nou ta ye. Moun nan la, ou la, w ap fè manje pou li, w ap lave pou li. Tout sa l gen bezwen nan kay la, ou ba li l. Li kite w nan kay la kòm yon twal. Li kite w nan kay la tankou yon kabann. Se nan kay la, anben, an soti deyò a. Non, se metrès li tout lajounen jounen, o m al nan djim tou. Ki djim li ye? Se kay kot fanm li t ale. E djim nan sa. Ou wè pale sa wè konsa bout la map pale li vire. Mwen zòzò ap zòzò nan zòrèy moun la. Zòzò map zòzò nan zòrèy ou la. Mwen. Hein? Zòzò map zòzò nan zòrèy ou. Èske sa w te fè a èske w wè l bon? Di m, sa w te fè a èske w wè l bon? Hein? Non, men sa nou gen, nou menm nou gen pwoblèm. Depi fanm nan fidèl ansanm avè nou, nou pa santi sifi. Se pou fanm, e lè fanm ap twonpe nou pran lòt gason sou nou, se lè sa nou santi nou pi byen. Se lè sa nou santi nou pi pwose, nou pi, nou fè tout pou nou pa. Èske ou pa santi bouch ou fè w mal? Non, bouch mwen pa janm fè m mal, pa kote bouch mwen ap fè m mal, paske se e nan kolòn fanm ou yo t ale lòt bò a. Hein? E pa nan kolòn fanm ou yo t ale lòt bò a. Nan men kounya ou menm ale tou menm pou k al dèyè nèg. Pale se pou yo pran si m pa fè l. Pa de se pou yo pran si m pa fè l. Ebyen se lò, se ou ka mache ka jwenn. Mwen m pa t al dèyè fanm. Mwen m pa ka mache pou m jwenn. Mwen m pa t al dèyè fanm. Gras a Dye m pale, m ka mache mwen jwenn. Mwen m pa t al dèyè fanm. E sa m te t ap ansanm avè l la, kiyès li te ye? Se yon moun m jwenn nan wout la epi tou m ap koze, m ap pale ansanm avè l. Se pa okenn moun ke. Jan nou te kòt a kòt la la, se poze t ap poze t ap pale ansanm. Ki kesyon w t ap al poze? Kisa w t ap al di dekwa? Hein? Fè tout bagay la tonbe atè a la oh. M pale anpil nan zòrèy moun la. M pale anpil nan zòrèy moun. M vin pale anpil nan zòrèy la. Sa m pa pou m pa foure tèt ou la. M konn si w konn fè travay anndan kay la. Men m ba l ou pa fè ou pa fè anndan kay la pou moun. Kounye a pou w vin sal anndan la. Hein? Kouman w ti fanmi anndan la ou tonbe rele anmwe oh anndan pa pwòp tou. pale anpil nan zòrèy moun, ok? Pale anpil. Premye moun mwen, yo kout, yo toksik, yo tout bagay. Yo gen defo. Men ou pa gen youn menm. E sen w ye? E sen w ye? M t ale ranmase ti fanm kout sa non. Nan fatò w t al ranmase l. Men ki m t ale m t ale. Si m pa t pran pou w pa t ap janm al ranmase l, se paske genlè nan fatò w te jwenn mwen. Genlè m pito m ouvè. Bouch ou sal. Genlè pito m ouvè yon liv matematik m pa. Depi konnen w ta. Pi mal pase fanm kout sa yo tèlman bay pwoblèm yo. Fanm kout sa tèlman bay pwoblèm. Nan pale anpil nan zòrèy li. Oh. Kiyès sa k ap rele m? Oh. Sa telefòn m ap fè nan men w? E moun sa ki moun yo ye? Kisa telefòn m ap fè nan men w? Moun sa ki moun yo ye? M pa bezwen konnen. Kisa telefòn? Ban m telefòn nan. Moun sa Ban m telefòn mwen. Ban m telefòn nan. Moun sa ki moun li ye? Ban m telefòn mwen. Ki moun li ye? Ban m telefòn mwen. Kiyès li ye? Kisa k ap pran la la? Kiyès li ye? Ban m telefòn mwen. E de moun sa mwen k ap pran la, kiyès li ye? Èske m konn al nan telefòn? Sa m pa gen pou mwen sa, mwen m pa gen anyen, m ap fè nan telefòn nan. Èske m konn al telefòn ou? E sa, kiyès, ki moun li ye? Ban m telefòn mwen. Lè w nan biznis, se li menm moun w al pran. Kòman m ba w telefòn nan? Ban m telefòn mwen. Di m, e fi sa, di m kiyès li ye. Ban m telefòn mwen. Li gen konkonb touye ansanm. E ban m telefòn nan. Kòman m ba w telefòn nan? Ban m telefòn mwen. Men pa w la la, men pa w la la. Itilize pa w la. M wè m konn al nan pa w la. Èske m konn al nan pa w la? Èske w konnen m ap twonpe w? Non, telefòn mwen vi prive m li ye. Èske janm wè, èske tèt m avè w janm wè w ka sa pwoblèm nan telefòn nan? W ap fè m nève? W ap fè w nève? W ap konnen, w poko janm nève. Di m, anben di m ki moun, ki moun sa? Ban m telefòn mwen. Kiyès sa k ap rele w la? Ban m telefòn mwen. Kiyès sa k ap rele w la? Hein? Kiyès sa? E lajan m ka achte l wi. Sa m di w pou lajan k ap lajan k achte l la. Sa m ba w regle pou mwen? Hein? Sa m ba w regle pou mwen? Hein? Ki moun sa men? Men Stéphanie. On n'a pas ça là, wè. Ki moun sa ye? Ban m telefòn nan. Fò m ba w telefòn nan. Ou vle telefòn nan? Wi. Telefòn nan. Men, men. E se pa telefòn ou te vle? Pran telefòn nan. Pran l. Wi. Lè moun ou bezwen rele w, m ap manman kiyès k ap rele w sou li. Pran telefòn. Hey! La telefòn ou te bezwen? Pran telefòn nan. Mezanmi! Kounya lapè li. E kot batri a? Lapè li ye kounya. Lè moun nan bezwen rele w la vin lakay mwen, mwen mwen byen avèk yon chodyè dlo cho m konnen pou yo chache wout kay yo. An ou pran telefòn mwen ou kraze l. Pa vre? Dèl pa bon ankò. An ou pran telefòn mwen ou kraze l, ou wè jan w kraze l. Ou wè jan w kraze telefòn nan? Men mwen menm mwen vle kraze. Ou wè jan w pran telefòn nan ou kraze l. M gwo nèg wap fè sa wap fè. Wap vin bat mwen pou sa? Wap vin bat mwen pou sa? Hein? Kraze telefòn nan pou mwen. Ou pran telefòn nan kraze l. Menm batri a. Menm ou menm soti m ta kraze tou met dèyè telefòn. Menm ou menm soti m ta kraze met dèyè telefòn. Se monte wè la. Ou al mache nan lari a pou di ou pa gen telefòn. Telefòn ou tonbe nan dlo. Ou al mache al di ou pa gen telefòn. To veye zo. Pa ansanm avè m tande. Pa ansanm avè m. Bon ki tèt kiyès w ap tote a la? Se telefòn mwen kounya pou nou. Kòman pou m kraze telefòn nan? Kòman sa? Kote ou kenbe m la? Kote ou prale? Kòman kòman lago la? Ki bò ou prale? Di m, ki bò ou prale? Hein? Kounye a pase ti granmoun wè ta kolo lòm pou m kraze telefòn nan pou nou pran la randevou ansanm avè l. Ban m pase. Anben, anben, di m ki bò ou prale, se pou sa pa pou moun nan ki bò ou prale? Di m ki bò ou prale. Ou pa vin di m ki bò ou prale non. Ranje kò w. Ki bò ou prale? Ki bò ou anben, anben ou pa sòti non, anben se pou sa m ap sòti ansanm avè w. M ap sòti ansanm avè w. Ki bò ou prale? Lage m. Ki bò ou prale? Ou pa pran wont konsa. Tout jounen w ale nan jinaz, ale nan jinaz, ale nan, ale, ale nan fè espò, pou al jwenn fanm ou yo. E mwen sa m ye la? Ou dra kabrann mwen ye? Poukisa w pa di m sòti deyò a tou? Alò, kisa m pral wè? Kisa m pral wè a? Kisa m ka pase m nan? Kisa k ap pase m nan? Hein? Kisa k ap pase m nan? Kisa k ap pase m nan? Ou wè w sòti? Ou wè w sòti? 2 minit mwen ba w. 2 minit mwen ba w pou w antre anndan la. Ou wè tou m pral byen, m pral chanje, m pral vire. Pa okipe w. Kounye a la w pran m pou dra kabann nan, sòti tout jounen. Se ti zèl ravèt li a la jwenn, m wè li gen. Li gen Melissa, li gen Jessica, li gen Wakè se donk ki t ap rele l la. Kounye a la, telefòn li an kraze, Kòman sa m fè non, m kraze telefòn nan. Epi tou m ta di m ta rele pou m ba l apèl videyo pou m wè ki kote l ye nan lari a. Bon, l pa gen telefòn. Kounye a kisa m pral fè la? Nan kisa m pral fè la non? Antouka, m ap chita tann li anndan la. Ti bagay sa vrèman banm pwoblèm. E vre moun nan rete pale, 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 pale nan tèt mwen. Kounye a li pran telefòn mwen li kraze. Kounye a mwen kòm kote m ta pral ak telefòn mwen? Li menm li konnen kisa l ap fè. On moun ou pa gen dwa pale, ou pa. Gen kote l gen rezon, gen kote l pa gen rezon. Lè w wè moun nan toksike konsa se pou pwoblèm yo ye. Paske yo aji san poze kesyon. San poze kesyon yo aji. Ay. E vre. Moun nan rete pale, pale konsa. Petèt lè m rive lakay la pita, li gen yon ti traka. Sa e pa de sa. Ki pase la nan telefòn? Jessica, Jessica. Tande non. Jessica. Jessica, w ap pase la devan m nan la. Ok, menm si e pa mwen w te wè. Ak ou pa ka di sa l ye? A di se ou w ap wè. Mwen pa gen obligasyon pou m salye pèsonn nan lari a. Epi dayè tou m pa vle pwoblèm mesye. Paske nan toujou, mwen gen pwoblèm mwen m ap bay, yon madanm ou santi kote l sòti l vin goumen avè m san ke m pa gen okenn pwoblèm avè l. Men cheri, se paske fi a manke edikasyon ki sa fè l konsa. Li manke de edikasyon pou sa w t al marye avè l. Sa e pwoblèm pa w avèk madanm ou pa pote pwoblèm pou mwen. Talè, talè. Ou pa ka kouri ale konsa, se pale m ap pale ansanm avè w. M pa vle pwoblèm non mesye. Se mare kò m tande. M pa vle al goumen ak pèsonn. Men se pa entansyon m. Se paske fi a manke m manke respè ki fè w wè tout bagay sa yo rive la. Atò poutèt sa pou w nik salye e pou w pase la, ou pa ka salye. Ou konnen w gon moun konsa nan lari, epi ou sa w mache chache moun salye moun konsa. Men si m salye yon moun, sa pa pwoblèm pou sa. Se yon salitasyon l ye. Atò poutèt sa, e si m te tonbe, e si e tonbe m te tonbe la? M te bezwen w. Se ou menm ki pou te sove m, ou t ap pase la. Ou t ap kite m mouri. Pa vre? Bon, sa ka rive si ou te gen pwoblèm ke w tonbe, m te ka rele anbilans pou mwen. Bon, men bagay konsène li fè pou m kanpe avèk, ap pale avè w lan, bliye sa, paske m pa nan bagay sa, ke pou moun ap pale, m leve tèt mwen, m pa nan bagay sa. Antouka, ki bò w rive la menm? E poukisa w bezwen konnen kote m prale? Non, sa, pa egzanp, si w pral yon kote, m ap pale ansanm avè w, ou pa ka inyore m pou sa? M pa p inyore w. Se pale m ap pale ansanm avè w. E kisa w bezwen? Ok, antouka, nou pa bezwen retounen sou bagay sou lepase. Nou pa bezwen retounen sou bagay sou lepase. Dja m kalme l. M mete l nan pozisyon kote pou l ye. Paske gen de seri bagay sa yo la, menm polis, ou te ka rele pou mwen, m te ka mete nou toulède a. M te ka fè yo arete nou toulède a. Men, nan ka sa, mwen pa ta vle pou arete mwen. M oblije rete kalm. E si l ta fè sa yon lòt fwa ankò, m ap oblije, n ap oblije separe. Ou konprann? Paske jès sa yo, m pa renmen yo. M pa t renmen l menm. M pa t renmen l. E pa sèl ou menm ki pral nan prizon non. Bon, Pwochèn fwa nou tou lè de pral nan prizon. Ni ou menm ni madanm ou pral nan prizon. E si w gen pitit tou, petèt pitit ou yo ka al nan prizon. Sa pral depann de laj yo genyen. Ok. Jessica, kòm ou te gentan ban m non an, mwen oblije rele w konsa. Ou pa bezwen nan tout bagay sa. Ou konprann? Ou pa bezwen nan tout bagay sa. Jis m ap rete kalm, m ap rezoud pwoblèm nan, epi m ap vin wè w. Ou pa bezwen ni al nan komisarya, ni al pote plent nan okenn kote. M ap oblije rezoud bagay sa. E, antouka, pa gen pwoblèm non, piske, ou wè, menm telefòn mwen kraze. M pa gen telefòn. Kounye a se lòt telefòn m bezwen m al achte. M pa gen telefòn. E w al kraze telefòn mwen. Ou konprann? Antouka, e, m pa ta vle kòmsi pou m ap rete nan lari la, e, m ap pale ansanm avè w. Ou konprann? M ta renmen kòmsi nou gon kontak, yon konvèsasyon. Non, m pa nan E poukisa? Mwen menm Jessica, m pa pran nimewo. Avanse, avanse pi pre la. Avanse pi pre. Non, men talè pou madanm ou pa vin mete men nan kòlèt mwen. Kòman mete men nan kòlèt ou a? Lòt jou pase la, lè madanm ou pa vin mete men nan kòlèt mwen. Ou pa bezwen nan tout bagay sa yo, baby. Ou pa bezwen nan tout bagay sa yo. Ou wè? Se sa, ou pa bezwen nan tout bagay sa yo. Ok. Kòm m pa gen bagay sou mwen la, kòman m ka fè pou ka jwenn nimewo la? Ou pa pral yon mache lòt bò la. Mwen pa fanm solèy sa non. M ap pale avè ti dam sa. Non, poko, poko ale, poko ale. Mwen ale non. Pa gen pwoblèm. Dakò. Si m pa ka kenbe koz. M prale la, m p ap rive. Dayè, m ap tounen touswit fè l wè m. E si l pa peye m, m ap pran kafe avè l. Ou pa ka kouri ale konsa. Ou wè mesye a sot pase bò kote mwen la, se vwazen mwen. Ok, Jessica. Ok, m oblije kite tout bagay sa. M pa konnen si n ap toujou wè ankò. Mwen m bezwen gen yon randevou ansanm avè w. Atake mache telefòn nan. Paske m bezwen plis pale ansanm avè w. E plis kòmsi nou ka plis gen konprann. Ou konprann? Paske jan n ap pale bò wout la la, nenpòt moun ka pase, yo ka fè landyèz sou nou. Vwazen an ki pase la, m pa tèlman pale. Se yon moun serye li ye tou. M pa kwè l pral di bagay konsa. Li pa pral di bagay konsa. Ou konprann? M pa konnen, depi si Dye vle ou apre demen, jis mwen pral tè anba, nou ka kwaze. M pa konnen si sa p ap deranje w. Se pou m di w sa deja, ou pa bezwen nan panse avè bagay sa. Jis lè nou fin dyaloge sa nou gen pou n di a, sèlman. Di sa w gen pou di. Men mwen la pou di sa w gen pou di. Non, kounye a non, nenpòt moun ki ka pase la pou wè nou bagay sa. M pa ka pale. Mwen m pa pral nan okenn bagay, paske mwen m pa gen anyen pou fè, m pa gen anyen bagay pou di, m di byen wi, wi. Ok, Jessica, si Dye vle, se nan apre demen, m ap tann ou bon nan pak la. Ou tande? Antouka, kòm ou di ou gon bagay pou di, m pa konnen si se kèk bagay, travay ou bezwen m pa konnen. Men sèlman, madanm ou. Fòk ou mete yon ti tan nan li. Pa gen pwoblèm. Kite wi, m prale ankò. M prale wi, m pa mal. Ey, vwè, a ki nèg la pou wè sa? Enben ou te tande ou poukisa ou pa rete pe la? Pou m pou m peye w la vwazen. Ebyen ok vwazen, dya, m ap peye w. Kenbe sa nan men w vwazen. Kite sa konsa ou pa sipoze ba li la. Bon se ti dam nan sa. Ou pa bese sa. Vwazen, gen yon seri bagay ou pa bezwen pale. Sa w gen bouch ou cho konsa menm. Ou pa ka gason pou bouch ou cho konsa menm. E sa m fè pou ou lestomak ou bese a menm bwè dlo. Oh oh. Ou di bwè dlo sèl. Ou pa konnen avan w manje kalalou a pou retire grès e pou grès la ladan l. Oh oh. Vwazen ki te seri ba. Ok. Vini, vini. Kenbe sa nan men w. Tande. Sèlman, veye pou lang ou pa koupe lang ou. Sa di sa, sèl ou menm ki wè nou la. Sèl ou menm. M konnen sèl moun wa di bouch ou bese e lang ou cho, bouch ou cho wa di. An bon kounya w ka ale paske. Sèlman m di w sa, piga w pale. Kòman w pa kite moun ankò? A men kounya m peye w. Ou bezwen plis kòb toujou? Se sa m gen pou le moman, apre sa m a jere w. M di w piga w di pawòl konsa. Fèt atansyon, bat pou madanm ou pa konn sa. Bat pou madanm mwen pa konn sa, kòm se ou menm sèlman ki konnen, ou a fè l konnen. Tande. Mesye! Hey! M nan cho pi rèd. M ap, m pran pou madanm vwazin nan pou moun serye tou. Pou di l ta l di pawòl konsa. Pou di l ta di madanm mwen sa, li te wè m nan avèk ti dam nan la. Hey! Oh. Jessica ale. M pa menm fin di l ban m randevou a menm non. Jessica ale. Antouka, fò m ale pral lakay la. Fò m al lakay la kanmenm. M pa ka rete la. Kounya la, lèt la kòmanse pa bon nan menm la. Wè dat li fè l pa janm vini. M ap fè yon ti chita m tann li, paske dja wè m sot abiye m byen bèl la pou m tann li, pou l ka bèl, ou pa panse lè m anndan kay la se yon ti granmoun m abiye m, ke m pa vle mete sou mwen pou l pa mete di ke m lèd ni bèl. M oblije mete m byen bèl, m ap tann li. Lè bon mari mwen konnen. Se tèt chaje wi. Wi. Mwen menm avèk tèt mwen, konplèks la byen, mwen tèt gentan se kot sanm mwen ki gentan rive la. Mwen vwazen. Ale la vwazen. Ame, vwazen, vini, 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 vini chita vwazen. Byen, paske a talè vye mesye sa tounen, m te panse li menm ki te antre la. Vin non vwazen. Wi, avan li vin, m gen yon diskisyon avèk mari m. Kounya bon bagay m di pa, epi kounya li anba anba. Sa w di m la? Sa w di m la? Wi, li menm peye m menm wi. Li menm peye m pou m pa. Li peye w tou pou w pa di sa? Wi, li peye m. Li p ap chanje non. M pa konnen, tou senpleman m pou rele m di sa paske. Avan, san te koupe pawòl ou vwazen. Avan m al anba la, mwen avèk ti grimèl sa nou goumen, nou goumen wi. Ebyen, li tounen nan kò ti grimèl la ankò. Li anba avè l. Ebyen, pa di se mwen ki di sa non. Non, vwazen, ou bon, ou se yon bon moun sa, m t ap janm di se ou menm ki di sa kanmenm. Se pa nan pwoblèm. Li sot peye m la, kounya pou m pa di sa ou wi. Si tout fwa ou wè, si tout pa kouri soti deyò a non. Si w al anba, y ap di moun ki sa, w ap antrave m. Non, non, pa. Ou konn sa m ap fè la, pase pou tout mwen. Oh, non, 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 non. Oh, non. E nan zen w ap lage m wi. Non, non, talè, talè. Vwazin, eskize. Non. Vwazin, eskize. Non, non. Li pa bon. Vwazin, eskize. Paske e mwen l ap, e mwen l ap, li gentan peye m. Li pè, li pa konnen se ou menm. Non, l ap konnen e mwen, e mwen, paske e mwen, e mwen, e mwen l te wè. M va sakaje ti grimas sa, m va met tout ti grimas sa deyò, vwazin. Non, non, non. Vwazin, eskize m. Ok, vwazin, mèsi paske ou te pote, ou te vin di m sa, pa gen pwoblèm. M p ap janm di se ou menm ki di sa, eskize m, vwazin. Non, l ap gentan konnen e mwen ki di w sa, paske li te wè e mwen. M mèt met kouto a la. Tann lè l vini, tann lè l vini. Tann lè l vini, epi ou ka regle sa avè l. Mwen menm m p ap tèlman rete non. Ou fè mal, ou fè mal. Non, m pa fè w mal, tann lè l vini. Paske mwen menm m p ap tèlman rete non, m prale. Petèt li pa vini. Si imedyatman l vin jwenn mwen la, l ap di e mwen k pou sa. Sitou m avè l, l ap di e mwen k pou sa. M ale. Antouka, rete la. Tann lè l poze kèk kesyon, ale dousman avè l epi pou w wè kòman l ap di, kòman sa ap ye. Tande? Èske w p ap chanje non? Non. Se paske m pa t bouri yon dlo cho, yon dlo cho wi, ki fè w wè l ap fè tout bagay sa yo. M te gentan pwomèt li tout bagay sa yo, m ap boule, m ap fri l tout bagay sa yo. Ou wè li retounen nan fo ti grimèl sa ankò wi. Non. Antouka, gen kèk ti bagay ki manke, sa ki ka koz. Tou senpleman, m prale. Li ka pa lontan vini la. M pa konn depi kilè l soti a depi kilè l pa soti. Tou senpleman, m wè l anba. Mwen dakò, vwazin, dakò. M pa di se ou ki di sa. Men vwazen, si w tande nan kay la gen lanmò, èske li menm ki mouri oubyen mwen menm ki mouri? Non, m pa ta swete gen lanmò. Epi m ale wi vwazin. Ebyen dakò vwazen, pa gen pwoblèm. E pa mete m nan zen non sèlman. M p ap mete w nan zen. Pa mete m nan zen. Oh, mete w nan zen, mezanmi. Vwazen, jan w pot bon nouvèl sa ban mwen, m sanble mwen ki ka mete w nan zen. Hein? Si m mete w nan zen, m p ap janm jwenn ou pot zen ban mwen ankò. Ou p ap janm pot ti tripotay la ban mwen ankò non. Sèlman, pa mete m nan zen. M p ap mete w, mèt ale vwazen, pa gen pwoblèm. Dakò vwazen, mèsi. Si machann yo fèmen, krèt avan petèt te kouche sou kabann nan, m pa t konn dlo cho pou m koule. Wè sòti, wè l te sòti la, m ap tann. M ap tann li, m ap tann. M konnen l gen pou l vini. Telefòn li gate, m kraze telefòn li, m pa gen telefòn pou m rele. Fini. Oh, mezanmi. E pa depi maten Sousoun sòti li poko janm antre? Gen sèlman pou se ti diskisyon ki te gen la maten, li di al pran kòl li, li pran sèl li la, li pa janm antre non. Genlè sa vwazen te pa manti. Gen se sèlman tifi wouj lè l te ye avèl dèyè a. Gen sa li ye toujou wi. M pa konprann menm menm kilè li menm li pral fè mesye a poko janm antre anndan hein genlè m ap tann li si se deyò l ap dòmi m ap tann li si se deyò. Mwen kwè se li ki te antre lè sa. Wi se kiyès? Si se li menm kòman m pral pran l? Depi nan papòt la m ap pran l nan kò l. E, kanpe la, kanpe la. Kilè li w ap rantre lakay ou? M ap rantre lakay mwen, m ap di kilè m ap rantre lakay mwen. Ou rantre lakay ou? Depi maten w soti la e lakay ou w ap rantre? E pa mwen ki te mete m deyò. Hein, ou pa t gen kle? M pa gen kle. Kòman ou te mete m deyò? Monchè, fò m pa sa. Mwen vin la, m pa vin sou diskisyon, m pa vin sou okenn pwoblèm. Sousou ke. Sousou de ke. Ou fè m sezi wi. Pa vin di m anyen la, pa vin di m anyen. Tèlman ou konnen mwen m pa la pi wè kilè li rantre anndan la, ou wè kilè li soti lè li ta la m pa pral, m pa pral. Ou konnen paske li ta la m pa pral pale ak nèg kraze la. Wè si li pa ta la, se mwen, se mwen k antann l pa fò. Mwen k antann l pa fò. M ap fè tout bagay sou mwen. Ou wè kisa? Ou kraze telefòn mwen. M kraze telefòn. M soti. Petèt pou m pa nan diskisyon avè w. Kounye a ou vini. M kraze telefòn nan pa t gen rezon? Èske pa t gen rezon? Gade a lè m antre, wi. Gade a lè m antre, wi. Gade lè w antre. Gade a lè m antre. Ou ta sanble ti grimèl ou a? Ou ta sanble ti grimèl ravèt ou a? Hein? Hein? Di m sa w pral fè pou jounen an. Ban m pase. Ban m pase. Alò, ou pa pral rete kabann kote w pa pral dòmi nan lasal oubyen w al jwenn ti grimèl ravèt ou. Bon, poukisa w pa poze w? Poze m nan kisa? E lè jounen. Ok, ok, kesyon m. Poukisa w pran nan kay la? Pral fini? M ap pale ansanm avè w. M ap pale avè w. Kite m m ap pale ansanm avè w. Poukisa w pran la? Hein? M ap pale ansanm avè w. Kisa w vle pou m di w? Poukisa w pran nan sa m ye pou anndan kay la? Sa m ye pou anndan kay la? Ou kwè m te soti m kite w anndan kay la? Depi w di m kisa m ye pou anndan kay la, m ap soti anndan kay la. Di m kisa m ye pou anndan kay la. Hein? Kisa m ye anndan kay la pou ou? Ou di m anndan kay la se yon chodyè, men se anndan kay la m pa ka soti la non. Men cheri, se ou menm ki pa vle soti, kiyès ki di w pa soti? Pa gen moun ki di w pa soti non. Si w pa vle soti, ou menm ki pa vle soti. Se vre, se konsa, pa gen pwoblèm. Se ou menm ki pa vle soti. Soti kote m prale, kote m konnen m prale, se wout pou soti si m ale, ki kote m konnen m prale. Antouka, wè m vini la, gade a lè m antre, m pa vin nan diskisyon ansanm avè w. M pa vin nan diskisyon ansanm avè w. Silvouplè, m bezwen lapè. M bezwen lapè. Ou konn lapè? Lapè Lapè w bezwen? Lapè w bezwen? Paske wè m rete m san telefòn, m wè m rilaks mwen ansanm avè w. M rilaks ansanm avè w. Ou konn m santi m ta ba w nan tèt la wi. M rilaks ansanm avè w. M rilaks ansanm avè w kisa? Hein? Depi maten w sòti se pou mwen sa pa konnen si m fè si m manje kòman m fè anndan kay la, kòman m pase jounen. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ya, kalman. Kalman. Nou pa nan pil bagay, nou nan diskisyon, Dia, yon bagay pase, Dia, kite tout bagay an repo. Epi tou, Dia, ann kontinye wi. Lavi kontinye. Lavi kontinye. E ou fin kontinye avèk grimèl la kounya ou di lavi kontinye. Ou pa bezwen nan tout bagay sa yo cheri. Bon, bon, sa k pase menm? Te kwè w te trè byen ansanm avè m. Sa k vin pase w la menm? Hein? Sa k vin pase w la menm? Kounya la nan kad ou mete m nan la, se nan kad m pa ka mache nan lari non. M ka. Bliye tout bagay sa yo. Bliye tout bagay sa yo. Bliye tout bagay sa yo, kisa k pral fè m? Kisa k pral fè m pou m bliye tout bagay sa yo? Poze w. Kisa k pral fè m pou m bliye tout bagay sa yo? Chita, chita, chita. Nou fon ti pale. Nou fon ti chita, nou fon ti pale. Cheri, nou pa nan bezwen nan diskisyon. Tande? Gade lè l ye, si n gon bagay pou n regle, n a regle demen si Dye vle. Wè a kilè m rantre pou m pa nan diskisyon ankò. Pou vin nan diskisyon. Pale ansanm avè w, bagay sa yo nou pa ka ap pwolonje l, pwolonje l. Bagay toksik ou a w ap. Men inosan yo pa fè anyen, pa vre? M pa nan anyen ansanm avè moun non, m pa nan anyen avè moun non. Wi, ou menm ki toksik la, ou menm ki nan pil bagay. Antouka cheri, ou wè aswè la m vini, m pa vin nan diskisyon sa. Ou wè tout sa w fè la, m pa nan anyen. Sèlman, ann ale. M gon bon ti bagay pou m ba ou aswè la, m gon bon ti lanmou nan anvi ak m gon anvi nan kò m la. Ou wè sa fè ou wè m tounen la. Wi, wi. Kounye a, ou al nan kò ti zèl ravèt sa m fè a la, e pa pa nou pa bezwen nan tout bagay sa yo bebe. Sa w gen la? Sa k pase la? Ki lè w gen tan te konn sa te ka fè? Si w pa vle al depi w chanje anvi w la. La jan sanm gate la, se jan sanm. Ebyen ok. Ki lanmou l fè? Ok cheri, pa gen pwoblèm. M konnen son pa gate men m ap fè m ap fè l degate aswè. Kòm ou di m ap fè l, m ap retire kòt rad yo sou nou aswè. Tande? Awè. Kouman w ye cheri? Pa manyen m. M pa konn ba yo sa yo. Malandren oo. Kilè pou se ka pou m ka. Antouka kòm m wè li ti jan kalme, men bagay sa pa soti nan tèt mwen. Ban m al jwenn li monchè. Men mwen cheri. Lè l byen sou prepare l prale, li konn kijan l mari l vle l, e sa m renmen ansanm avè l la. Gade l mete bon ti kòkèy sou l. Epi. di w ap fè ti pès ou. E ti pès sa m pa renmen ansanm avè w la. Gad kijan w prepare w. Mete w byen seksi, ou konnen mari w byen renmen jan l bezwen, jan l bezwen bagay la se konsa w mete l. Antouka cheri, aswè a la, menm ke m fatige, m pase move ri nan lari a, m sot benyen ladi a, nou pral byen pase. Ki travay w t ap fè pandan lajounen an, ou fatige a? Ah cheri, nou, ok, lè n fini n a diskite sa n ap diskite a epi n ale rete. M pral fè w rele way manman la. Mwen k kòmanse a jou. Sa gen la? Men ranje pye w non. Oh oh. Bagay la deja pa m deja manke manke m. Bagay la deja te manke m deja. Epi tou w ap vin fè, w ap vin sere. Li te manke w, li te manke w epi tou te sòti deyò pa te janm vini. Men ranje, ranje, ranje kò w, ranje kò w. Mete w nan mitan kabòt la. Wi. Ann ale cheri. Pa fè bri tann non. Sa w gen la? Oh oh. Annik touche w konsa pou m plenyen. Ah men fòk m plenyen menm. E konsa, e pa kòman mwen renmen. Wi cheri. Mezanmi. Sa w gen la w ap plenyen konsa? Sa k pase la menm? Li bon. Sa w gen la menm? Li bon. Wi. Manman konsa. Wi. Wi. Sa men, nou mete nan divizyon. Kiyès k ap mete nan divizyon an? Kiyès k ap mete nan divizyon an? Oh cheri. Wi, vwazen an. Vwazen an. Kòman ke vwazen an? Vwazen an. Zanmi li fè nou te vin la kite relasyon an. E vre? Li te vin la, wi. E sa l fè menm? Li te vin la. Li di konsa, ou peye l, ou peye l. E vre? Ou fè l kòmsi ou te wè l. E li te wè avèk yon ti grimal anba. E vre? Li peye l pou pati sa. E sa l te wè sa kòman? Wi, li di konsa, li pa di sa, si w di sa, w ap fè li mare zòn nan. Ou, ah, chalè. Wi, vwazen cheri, jan mwen di sa, vwazen te di m. Sa vwazen te di w? Wi, vwazen an di konsa, ou peye l, ou peye l, paske ou peye l, li te wè ti grimèl la. Wi, li di konsa, ou di sa, yo ta regrete li di m sa. Oh, talè, talè. Ah, se vre? Ok, talè, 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 talè. Ok, ann fon poze. Di m, di m, di m, di m toujou. Sa vwazen an di w? Arete la. Se vwazen an ki te voye w lòt bò a pou t al. E vre, a vle di la, se vwazen an ki vin ba w tripotay ki fè w t ale jis lòt bò a. Wi, li te di m sa m dwe al sou. Wè? Non, wè, wè la, wè la. Se sa m bliye m pa pral fè vwazen. Pou landjèz. Li p ap janm fè sa. Kòman li pa menase la? Se pa de kesyon sekrè, se bay tripotay li. Wè demen silteplè la, lè m leve la, m pral nan mouda vwazen. M pral nan mouda vwazen an. M pral nan mouda vwazen an menm. E pa de kesyon pa lanmègde m. Kòman fè vwazen an, kòman fè vwazen an rete di konsa? Se li menm ki te voye w al lòt bò al fè tout diskisyon sa ansanm avè m, pa vre? Hein? Se li menm ki voye w lòt bò al fè diskisyon. Se paske l te wè li te tande avè l, li te tout ti bout Ban m mete bagay sou. Moun nan gentan fache pou sa. Se pa lè bagay ou fè sa fache. Mwen si m aksepte paske se pa mwen wè si ou fache. Antouka cheri, pa gen pwoblèm ak sa. Si fou nan mouda vwazen. Si m pa t fè si pa t nan fè ti bagay la, m pa t ap janm konnen si e vwazen an ki te vin fè landjèz. M pa t ap janm konnen sa. A wi, m pa t ap janm konnen. M pa t ap janm konnen. M pral fè bra pou vwazen. Demen si Dye vle, èvè jan fò m kontre avè l. M pa long. Èvè jan fò m kontre M pa long. E paske twò ta la ki fè m pa l, ki fè m pa l kote l. M tou di w sa. Pa al fè bri avèk vwazen an isi. Pa al fè bri avèk w ap konn jwenn. Antouka, ban m kouche pou m dòmi paske m konnen aswè a la, mwen menm, m konnen, m konnen, m konnen, m konnen. Ba, nan fè m depale. Aswè a la m p ap dòmi la. Dja, ou pa bezwen manyen m ankò, Dja. Dja, lanmou an fini, Dja. M pa gen sanzasyon ankò. M pa nan fè lanmou ankò. Ah, kounye a m pa ka touche w. M pa ka touche w. Pa gen pwoblèm. Se sa w fè. E sa w te bezwen konnen, sa w te bezwen tande. Se pa vre? Kounye a si, si, si. E sa w te bezwen konnen, sa w te bezwen tande. Wi, m te bezwen konnen men. Hein? Bon, jou men gade m nan pa gason ankò. Paske e pa mwen, e pa mwen ki. Paske ou renmen wè m renmen pale nenpòt ti bagay m gen m renmen di w sa, kounye a la m vin di w sa, kounye a la ou fache pou sa. Vwazen an pi landjèz toujou. Depi si e w ap wè. Se fini m pa gen. Ok. M konprann. Sispèk ki t ap di sa. Sispèk ki t ap di madanm nan sa. Se pou kisa w te fè l? Bon, konnen ou li ta ou ta li ta di m sa, se pou se pou sa w t ap fè a. Se pou di e pa e pa se pou di e pa bon li te jwenn ou t ap bon ansanm avè l. Dja cheri, dja nou fini fè sa n ap fè a, dja ou fini tout bagay dja nou fini. Nou pa nan anpil bagay. Ok, dja kouche ou dòmi. Antouka, leve, leve, leve w al fè twalèt ou. Leve w al fè twalèt ou, dja ou pa ka dòmi konsa. Ale non. Bon, sa w bezwen fè ansanm ak Tanm m ap pote sa leve m leve m al peye. Bon, bon, bon. Ale cheri, ale. M konnen pa okipe m kò m kanpe la. Mwen fin di w bagay m pa renmen pou al fè diskisyon avèk moun nan pou sa. M pa renmen. E sa m te di a? M te wè landjèz la t ap di sa. M konnen landjèz la t ap di sa. Tripotay lang long nan. M konnen li t ap di sa. Malgre m veye l wi pou l pa fè landjèz la. Kòman ke la li pou t fè landjèz la kanmenm. Kounye la, si m pa t nan ti bagay sa ansanm avè madanm mwen, m pa t ap janm konnen se sa l te. Malerezman, m te konnen li. Bagay la dous nan kò l. Kounye a li depale pou mwen. Pa gen pwoblèm. Se misye m pral yon kout, m pral yon bout baton lakay li a, l ap konn jwe. Cheri, an nou sispann pale. Tè cheri, ou mèt al fè, ou mèt al fè sa w pral fè a. Bon, jodi a la, kòm m wè li yon ti jan ta, m gen dwa pa ka fè l anyen. Men m pral fè esplikasyon kanmenm. M ap tann li la, m ap tann li la, li vini. Wi. Pale vwazen. Kanpe la. An, m peye w pou pa di, pou pa bay madanm mwen landjèz. Ou al bay madanm mwen landjèz. Kòman? Bon, kòman nou fè ye konsa nou menm? Hein? Kòman m ba l landjèz? Wi. Ou pa di konsa wè m t al nan ti grimèl lòt bò a, wè m t ap pale. Se li menm sèlman ki te wè m. Se li menm sèlman ki te wè m, wi. Wè, wè vwazen. M te pale w, m wè bouch ou, bouch ou cho, bouch ou cho. Non, e pa mwen ki di sa. Kiyès ki di l? M pa konn anyen. Kiyès ki di l? M pa konnen, tou senpleman. Ou pa konnen. E pa mwen ki di sa. E pa ou menm m te peye. Se ou menm m te peye. Wi, ou te peye m, se vre, men sa vre, m pa konn anyen. Paske depi lè w fin peye m nan, m pa kontre a madanm ou, m pa wè avè l. Ou wè si l pa t twò ta la, m kwè m te di demen si Dye vle m pral kote w, m annik pran rad sou rad la sou mwen, m annik tou vini la aswè a la. Wi, ok, pa gen pwoblèm. Demen si n ap jere sa demen si. Non, non. Nenpòt kote m kwaze avè w, fò w di m, fò w di m poukisa w te vle t al fè landyèz la. Non, mwen menm m pa konn anyen nan sa, paske m pa wè madanm ou. Se ou menm m te di sa, se ou menm. Wi, se mwen yo te di sa. Sa k di m lè m fin vire la ou pa t rakonte. M pa t gen rakonte yon sèl mo. Sa k di pa t gen moun ki te filme w? Wè, sa w ap di la vwazen, se ou menm ki konnen. Pase m te di w sa. Se ou menm sèlman m te di sa. M pa gen pèsezwa moun m te di sa. Wè, demen si m ap jere sa ansanm avè w, tande. Ou pa bezwen. M ap jere sa. Wè, nenpòt kote m sou ansanm avè w, m ap jere sa ansanm a nou de. A nou de. Pa gen pwoblèm. Ale lakay ou frè m. Tou senpleman, m pa konn anyen de sa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm tou, pa gen pwoblèm. Nou gen pou nou kontre a nou de. Pa gen pwoblèm tou. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm tou. Apa madan vwazen an manke mete m nan zen la. Adje. Ey, m pa bezwen fè anyen avèk moun yo tou. Fò m vin a madanm mwen kanmenm. Oh! Antouka, m antre lakay mwen. Demen si Dye kanmenm, m ap chache jwenn vwazen. Ah, a madanm vwazen. Antouka, mèsi anpil. Mezanmi, m sezi. E pa de chalè l pa fè yè swa. Menm lè m limen vantilatè a, vantilatè a pa fè anyen. Gadon peyi. Oh! Gad sa k vin nan tèt mwen. Pandansetan vre. Sa Sonson te dwe genyen sou kabann nan yè swa? Hey, m sezi. Sonson pase kò l sou kabann nan pi mal pase timoun piti. Sa l te dwe genyen? Epi lè m vin pandan nan dòmi an m pa wè l. Oh. Ou te la cheri? Apa m toutan ap pale ou menm sèl? Sa k pase menm? Nou la wi. Hein? Wè la m bezwen soti m pral soti la ou wè m menm ke m wè solèy la cho la. Fò m oblije soti la m pral veye kot zanmi m nan lòt bò a la. Ou wè kot zanmi w la? Wi, kot zanmi m nan m prale. Ou pa bezwen nan bay doute, bay sa yo. E bagay sa m pa renmen ansanm avè w la. Ou nan dout. E pwoblèm sa m gen ansanm avè w la. Ou pral kot fanm ou a oubyen ou pral kot Ki bagay fanm sa w ap pale a? M tou m ap annik soti la kounye a w gentan ap di m bagay bagay fanm. Fanm fanm ke. Anba solèy cho sa la, ki zanmi ki pral disponib pou vin al pa nan nan tèt bouda nou sa? On bagay m pral dèyè nan men n, m pral dèyè nan men n, m te pale avè l depi yè, m pral dèyè nan men n. Lè ou la fason la, menm ke m wè solèy la cho la, m santi m tèt m ap fè m mal pase yè swa m mal dòmi. M mal dòmi yè swa. Pandan se tan tou Sonson, se konn fè pase m santi m ta Yè swa sa te gen ou t ap vire kò w sou kabann nan konsa. Bagay la t ap toumante m, sa w te di m nan, e li menm ki t ap toumante m konsa. Se li menm ki, wi, se li menm ki fè m leve yon tèt fè mal maten an la, wi. Se li menm ki fè m sa. Se vre. Wi. Apa se te kote w te ye yè swa? Kòman kote m te ye yè swa? Wi. Yè swa ti dòmi nan pran m, kote w t ap fè kò ti dòmi nan pran m lè m vire sou kabann nan m pa wè w. M chache, m soti, m chache tout nan beny lan, tout nan lasal la m pa wè w. Kote w te ye? A, mwen menm, m t al fè vwazin nan esplikasyon. Ke m di w. Fò m chita byen. Nou kraze tab la. Ou fin di, ou fin di m pawòl sa, vle di mwen menm menm m t ap rete a de, de, de je m gade w, pa vre? Pou m ap rete de je m wè vwazin nan nan lari a, pa vre? Sa m di w la lè pou t al rele vwazen an, pou t al fè l esplikasyon. Depi w te gentan di m sa cheri, se nouvèl ou voye m ale, lè fini se madanm mwen w ye, li pa ka fin fè landjèz sou ou, li fè tripotay sou ou, epi tou mwen menm pou m rete m ap gade w nan je, pa vre? Kòm si w vle di konsa, kòm si w vle di konsa, sa vwazen an te di, tout sa vwazen an te di m se manti li te di, pa vre? M pa bezwen konnen si se manti li te ye. Sèlman m di w, yèswa bagay la domine m anpil, m santi tèt mwen fè m mal, dja m pa santi m te ka dòmi, lè ou la fason, sèl bagay m te ka fè se al kot vwazin nan, al poze l kesyon. Ki vwazin sa? M te nan vwazin ansanm avè w, vwazen an wi ou t al kote l la. An men wi, vwazen an menm, se li menm m pa bezwen konnen, vwazin, vwazin, paske yo oblije di vwazin, vwazin, paske si l ap fè tripotay, se ou mete l nan de faz wi, fòk ou mete l nan de faz wi. Non non, nou pa janm renmen verite. Antouka cheri, nou pa janm renmen verite. Kòm mwen, kòm mwen ou vin sou sijè sa ansanm avè m, mwen menm se pa, se pa sa m te vle. Mwen m leve a yon tèt fè mal la, yèswa m mal dòmi paske bagay sa t ap domine m anpil. T ap fè sa fanm ou an. Ou wè si m pa t al kot vwazen an la, se mwen, se mwen pou te jwenn ou. Ou te ka leve maten an la ou pa jwenn mwen. Lè a ban youn maten. Wi, tout bagay yo se fanm. Tout bagay yo se fanm. Nou pa konnen lè yon moun pale verite, nou pa janm konnen sa. Nou toujou se manti y ap fè sou nou. Antouka cheri, mwen menm, m di ap fin fè travay. Wè m pral soti. Mwen di m fini sa m t ap fè a, mwen vini menm. La, sa tout e pa kèk mande ou vini ansanm avèk fanm ou, kite ou prale, ou prale kot zanmi. Sèlman, m ap di w yon bagay. M ap pale ansanm avè w. Ou konnen granmoun ou ye, ou pa timoun. E a vre? Sèlman, w ale kot vwazen, w al nan anmède, w al anmède vwazen. Sèlman, m pa lòm, li pa fè vwazen esplikasyon ankò. E pa mwen k al anmède l, li menm ki vin anmède m. Paske li menm ki al vin fè tripotay sou mwen. Se li menm ki vin anmède m. Nou menm Ayisyen nou pa janm renmen verite. Se mwen sèl sa m pale w, pa nan diskisyon avèk vwazen ankò. Sa fini, li fini. Pa nan diskisyon avèk vwazen, silvouplè. Antouka cheri, mwen m ap vini, m ap rive deyò a, m ap vini. Tande, mwen m ap rive deyò. Ebyen nan tranch bwa menm manje sa ti nèg la manje sa l pa manje. Menm te pran manje m kite sou tab la pou ou pa manje. Lè m vini ma manje. Lè m vini ma manje, kite lè m vini manje, epi m ap leve tèt fè m mal. Mwen se pa kòm w ap panse twòp ki p ap gen tèt fè mal la. Chè, madam bèk ou tande avèk tèt fè mal ou a. M gen tèt fè mal mwen, m pral wè. M gen tèt fè mal mwen, m ap tou gade m wè si m pa al achte yon konprime lòt bò pou m bwè. Antouka, mwen m ap vini. Si w vle, m ap tann ou. Ale vre, si w vle pa di m anyen. Kòmsi bliye si nou te gen timoun nan kay la. Li bliye si l te gen responsablite anndan kay la. Mwen si se kot fanm li a, li ale m ap konnen. Kanmenm m ap konnen. Li konnen l pa gen telefòn. Sa k fè ti Silvèt pa san randevou ansanm avè l? Ki kote gen pou yo kwaze? Pa gen pwoblèm. Gad yon solèy cho. Ay, mwen soti deyò a la, solèy la cho anpil la. Adje. Gade jan vwazin nan soti pou l mete m nan zen avèk mari l mesye. Moun isit ou pa ka pale yon bagay avè yo non. Antouka, m te gen pou m pase kote l men m ap soti deyò a anvan. Apre sa lè m vini, m a tounen kote l. Se pa vwazen an. Oh, sa e pa vwazen an k ap vin la? Apa l wè m li anvi fè kouri. Oh, sa pa vwazen an? Ah, m pa te di w m ta kontre ansanm avè w. Wè, m kontre ansanm avè w. Ou nan kache men w pa ka kouri. Sa, solèy tou cho nan kò m. M pa bezwen nan bagay solèy w ap pale ansanm avè m la. M te di m ap kontre ansanm avè w. M pa gen anyen m pral di ansanm avè w. Sa m pral di w la, li pral twòp pou ou. Ou konprann sa m pral di w la? Sa m pral di w la pral twòp pou ou. Pito e pale m te pale ansanm avè w. Paske nou pa nan bagay pale anpil. Sa pito e pale m te pale ansanm avè w. Sèlman ou pral di m konsa, poukisa w te, poukisa w t al di madanm mwen konsa ke m gen tifi? Wi, ou menm ki te di sa. Mwen menm ki te di sa? Wi, madanm mwen di m sa menm, ki di konsa, se ou menm ki di l ke m gon ti grimèl, m ap pede file. Se ou menm ki di l. Pase jou sa ou te wè l vre, ou te di konsa, o, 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 m te peye w. Madanm ou ap fè manti. Kòman l ap fè manti a? Li pa fè okenn manti. Baz, ou pral di m, ou pral di m ke, poukisa ou di madanm mwen sa? Wi. Epi w ap bat mwen. Se pa de kesyon m ap bat ou, non, enben bat m ap bat ou menm. Se pa de kesyon m ap bat ou non, se bat m ap bat ou menm. Ou pa sipoze al di madanm mwen bagay landyèz. Wi, m pouse w menm, m pouse w menm, m pouse w menm. Ou pa ka di madanm mwen konsa. Men pito met telefòn ou la vre. Paske mwen m pral kraze w la baz. Ou pa ka di madanm mwen konsa. Se ou menm. Ah, mesye, mwen m panse yon lòt bagay serye, yon lòt bagay pi grav nou gen, mesye. Mesye, te pou mwen la. Men ou menm wi, kiyès ki te voye w la ou menm? Bon m t ap tiye l menm, misye pa sa tout fòs m t ap lage bò tèt li la ou menm. Misye fè m pèdi bagay la. Misye pa ka al lakay mwen la bay madanm mwen. Se konsa misye konn tout sa m ap fè. Shit! Misye kraze, misye kraze dyèl la nan menm la. Misye vini vin kraze bagay la nan menm. Nenpòt kote m vin avè l ankò l ap pran jwèt. Oh, se pa Jessica? Kòman sa moun pou la? Vini m pale w, vini m pale w, vini m pale w. Talè w al pran bwadren bèt la, wè m mete bèt bwadren. Mwen menm? Mwen menm ki pran bwadren an? Vini la, vini la nou fon ti pale pito. Vini la nou fon ti pale pito. Vin la, vin la m kanpe w. Se pa mwen ki bat vwazen an non. Mwen menm ki bat vwazen. Kiyès ki, kòman w fè konn bagay sa? Hein? Kòman m fè konnen? Kòman w fè konnen? E pa m tande w paske vwazen an di madanm ou laverite. Pou laverite kounye a w al pran mesye a, ou pran mesye ou bat li. Ou pran, kounye a poukisa w bat li a la? Ou bat li la? Ou panse sa e jistis li ye? Oh. Se pa fòt mwen. Sa pa mesye a non. Oh. Sa k pase? Se pa sou la, ou wè moun ap pale, ou wè moun ap pale. E poukisa w pouse l la? Wi, ou wè moun ap pale la, ou konn kisa moun ap Ale, demaske w la. Kisa w pral fè avèk sa la? Poukisa w pral ba l kou? M ap di madanm ou sa, tande. M ap di madanm ou sa. Kèk zoflo li bezwen. Ki zoflo? Kèk zoflo li bezwen. Pa gen pwoblèm. Se pa entansyon, se misye ki mal fè la, la, Ok, kounya si yon jou m chwazi pa kanpe pou m pale avè w, ou pral chache bagay pou m Ann kite sa Jessica. Ou pran vwazen ou bat li, kounya ou pral bat ti pitit mwen tou. Pa gen pwoblèm Jessica, ann kite sa. Vwazen an merite pou l pran de chaplet la menm, li merite pou l pran de kalòt la menm. Antouka ann kite sa. E ki bò w pral la menm? Non, mwen mete. Paske l fè chalè, solèy lan pwòch ou ki wè m pran ti kanpe la. Ebyen, w ap kanpe la toujou? Ann ale, m pa ka rete bò lari. Ann ale, n al pale pi lwen. W ale?